cho pa pou. Peyi cho pa pou mwen, depi m pa an afè. Peyi cho pa pou mwen. E pa nan kraze madanm ou. Sa k pase? Poze, poze. Ah, monchè, man, ah. Ah. Sa k fèt la? Yo, distans ou baz, ban m distans mwen, avanse. Poukisa la? Ban m distans mwen, frè m. Lòt, oh. Kòman ou di m fè l? Fè distans. Yo. Mwen, m vin strik nan moman la, depi w wè peyi lòk, m strik, m strikteman. Ban m di w pawòl. Genlè, m pa gen kontwòl ou grenn vwazin mwen yo non, man. M pa t janm rakonte w istwa sa non, man, lè m t al Etazini. Mesye, mesye, mesye! Oh! Oli! Sa k ap fèt? Oh, kilè w vini la menm? Di misye limite baz la. Gen pwoblèm lari bloke. Anba wòch m pou lòvi. Ah wi, sa k ap fèt la mesye? Nèg poze. Ah, m pa wè nou mesye. Street k ap fèt. Ah, m lòt bò a menm, menm bri w pa ban m non. Yo, sa e bon bakòp? Non men, m pa konnen sa fè m pa rele w menm. An ba se ton bakòp, m ta pral mande w konbyen polis. Batri m nan te gen pwoblèm. E vre? Mesye, an palan de sa menm, m gen news pou nou wi, sa k tonbe? W ap di mwen sa w te regle lè w te vwayaje a. Li toujou. N ap trip monchè. Frè m! M gen, pandan m rive o Brezil baz, m al chita sou yon tab ansanm a Neyma baz. Men kijan, mwen, wè men, men kijan yo, mesye. M chita sou yon tab mesye, m byen manje, men kijan yo ofri m. Kòman sa M al Brezil patnè, yo, e pa bagay jwèt. Yo, se jan yo ofri m men konsa patnè. Gwo bòl. Pwoblèm peyi lòk sa pa bon mwen menm menn. Sak fè sa? Mwen anvi viv Pòtoprens, epoutan mwen an Ayiti m ap viv. Ou wè kay uityèm vwazin mwen lè m al manje lakay li men kòman yo sèvi m. Oh!